Lè moun ta fache kote chita. Lilba nan bagay a sa. Antre. Chita. Mèsi, manman. Bon travay la. Wi, manman. Mwen, ou vin fè yon travay, gason. Wi, manman, m vin fè yon travay. Ou vini pou mare yon fanm. Wi, e pou sa m vin isi a. E m wè w renmen fanm nan anpil. M renmen l anpil. Li pa renmen w non. Bon, m pa konnen. Ok. Al rele lwa yo. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Se yon chèf pa manje moun no. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Gason m! Wi, manman. Ey, gason m! Ou nan konba, wi? Wi, manman. Konbyen kòb ou pot pou kounya? Anben, manman, sa w mande m ap bay, wi. 2000 goud pou lari a. Sa ou pa di m sa k fè m vin la non. Se vre, ou ta renmen konnen pou kisa w vin la? Wi, m ta renmen konnen. Bon, fè m di w, ou sonje tou dènyeman lè m te pran valiz ou a pou a? Wi. Ou pa t fè pyès remak? M pa remake anyen non. Bon, a bon? Ebyen ou manke entèlijant wi, si w pa fè pyès remak. Fè m di w, m ta renmen konn plis de ou, kòman w rele, bagay sa. Non pa m se Dayou. Mwen se yon jèn fi nan katye a la. E ou menm? M ta renmen w pale m de ou. Fè m di w, a konn tande pale de mwen, non pa m se Kelly. Tande pale de ou. Kounye a se ou k pral pale m plis de ou? Ou ta renmen konnen kiyès m ye? Wi. Ou ta renmen konn kiyès m ye, m kwè de jou an jou w ap vin konn kiyès m ye. Paske nou gen pou n zanmi kanmenm. Fè m di w tout dènye fwa lè m te fin jwenn avè w la, m gen yon bagay ki rete nan panse m, nan memwa m, li grave. Sa vle di sa pouse m pou m wè avè w pi souvan toujou. Sa l dwe ye la? Bon, m kwè de jou an jou w ap vin konnen kisa l ye. Dakò. Pa gen pwoblèm pou nou wè non. Ah, ebyen ok, n ap wè pi souvan. Dakò. Ebyen nou p ap ka rete anpil non, fò nou ale. Dakò. Sa madanm sa gen la gran konsa? Sa kouman gran konsa? Bon menm ou chita ou met de pye w anlè m bezwen chita m pran chèz la. Bon se konsa m santi m alèz. Sa vle di m t ap kanpe? Non m pa di w kanpe, w ap di m eskize. Men sa m te di w, m di w m bezwen chita. Monchè sa fini. E w chita pou kò w kot Kesou? A pitit ka grav, depi maten m pati ak Kesou, Kesou mete m kanpe m ap tann li, m wè l pa janm vini. Men sa k pase? M pa konnen non. Kijan w fè pa tire yon moun ou pa wè l? Oh bon m pa voye moun nan m ret kanpe ap tann li m pa janm wè l. Men ou pa t sipoze vin kite l, ou te sipoze tann li. Ah m pa t voye limena, e tou nòmal pou m vin. Sa byen fè m mal paske Kesou pa la. Si l te la m t ap santi m alèz, m t ap bay blag mezanmi. Èske ou pa santi m renmen. Vrèman fè m mal la, m tou leve m al chèche l, m santi m tris. Ou konn kote n ap jwenn li? Nou nan vil pitit, nou pral chèche l. Foutayi! Bila bila! Lè moun ta fache kote chita. Lilba nan bagay a sa t poko konnen. M ap ba ou balèn sa. Wi manman. Ou prale w ap mete l anba zòrye lakay ou. Wi manman. Ale, pa gad dèyè. Ok manman, dakò. Yo men, m panse Jaycee t ap mennen nou nan chan medam yo wi men. Ah menm mwen m panse sa tou apa m wè Jaycee poko di nan anyen frè mwen poze m map swiv. M pa lè pou misye mennen m non men. Ah ou konn tande pa. Gen anpil bèl medam. Ah ou konn tande pa wè lè bro. Oh pa lè. Jaycee m ap tann mwen menm. Men misye m ap tann. Medam yo gon jan yo rèd men. Yo si medam yo klere men. Medam yo trè bèl wi. Medam yo klere men medam. M gentan wè ki fi m pral pran wi menm. Ah mwen apa. Pa kache di w mwen ki fi m pral pran mwen menm. No, lè m pase sou tab la, medam yo klere men. Depi jou n ap antre a tou, mwen antre men nou konnen. Nou poze. Oh, men Jaycee apa. Pa dat n ap tann ou la non frè m. Ah bon konn ap depase la, m santi mwen nou kite m anndan pou kò m menm. N ap tann ou lontan la. Poze. Mwen panse depi nou te sot la ou m panse ou t ap vini. Ak pase, ak pase. Ale wè nou t ap pale sou mwen la. Depi lè n la frè m epi ou t ap pale. Depi lè n la epi. Ak pase menm mesye. Ale wè sou mwen nou t ap pale la. Ban m bwè papa. Depi lè n. Pou kilè t ap bwè tout. Ah depi lè n la frè m epi ou n ap pale. Depi lè n parèt la frè m n ap pale de ou papa. Ou pa bwè? M kenbe l pou ou kòm ou bon menm. A nèg yo m te ye anba a. Jounen a la m di ou konnen. Ou konn nèg yo toujou nan bif avè nou, yo mande n divize. Ah, pa okipe nèg, pa okipe nèg yo frè m. Y ap vin, y ap pull up sou nou la, y ap vin dèyè. Ah, nèg yo ap vini, ebyen n ap tann yo frè m. Ah, men ou konn nèg yo e frè nou deja. So, E frè nou, kòm. Jan m renmen nou an, e konsa m renmen nèg yo tou. Men, nèg yo ap ouvri yon jwèt ki pa bon pou nou. Ou konprann? Sa vle di, wè la, Nou pral jwe jwèt la, jwèt la kòmanse jwe deja. Jwèt la nan men nou li ye. E nou pou fè sa. Nou pa santi n kòmanse alèz? Ah wi. Nou pa santi jwèt la kòmanse byen jwe? Alèz, alèz. Ok, n ap tann nèg yo? N ap tann yo. Ok, pa gen pwoblèm non. Anfòm wi pitit, sa w regle menm? An ou konnen nou la n ap byen pase pitit. Ak kisa pitit? Ti tèt mennaj la ou m te di w sa. Oh oh, gentan reponn nèg la? Kòman pou m pa reponn li an? Bon okontrè e ti tèt planifikasyon k ap fèt la pou fiyansay. Oh oh, sezi pitit, e ou pa t janm di m sa? An ou konnen n ap byen pase pitit, relasyon an ap byen mache nòmalman. Epi ou pèdi pitit pandan w ap di sa. Kilè sa pitit, medam yo envite m nan yon restoran. Lòbèy fèt. Lòbèy pete, epi gen bèl ti gason wi pitit. Ou jwenn grenn paw la. M pa jwenn, ou konnen mwen m pa renmen bagay sa yo. Oh ou nan erè. Jan w renmen bon pitit men se lè w jwenn yon bon moun epi pou w ap byen pase nan relasyon sa. W ap byen pase nan relasyon sa. Ah bon? Ah, m pran twòp kou nan relasyon pitit, m pa bezwen. Ki kou posib? Ah men, premye kou pa kou non. A pa anyen. Yo ka fè l pitit. Ah men ou konnen, m ap envite w, lè tout bagay prè nòmal, m ap envite w pou w kapab ale, pou w kapab wè kòman sa ap pase. M ap tann ou pitit. Epi pa gen pwoblèm non cheri. M kontan wè w wi. Ah, mwen la gen bon ti van, n ap pran bon ti plezi.